Gen privilèj pale jodi a sou kowonaviris, ki se yon maladi, se yon pandemi, jan yo di a. N ap mande popilasyon an pou yo pran li trè o serye pandan ke gouvènman an l ap pran tout dispozisyon pou fè respekte konsiy ki genyen yo. Desizyon nou pran, tout vwayaj ofisyèl nan gouvènman an, yo kanpe, e se Premye minis lan oubyen prezidan an oubyen minis afè etranjè la k ap otorize yon ofisyèl ayisyen kite peyi Dayiti. Nou dekonseye tout Ayisyen pou yo pa fè vwayaj, pou yo pa vwayaje si sa pa nesesè. Sa vle di, pa vwayaje al nan okenn peyi, kèlkeswa peyi l ye a, si se pa yon ijans ke nou genyen. Paske jiskaprezan, otorite sanitè yo, yo vivan, y ap travay sou tout teritwa repiblik la. Gras a Dye, nou poko denonbre, nou poko jwenn yon ka de kowonaviris ann Ayiti. Nou kontwole fwontyè la, nou kontwole ayewopò yo, nou kontwole pò yo tou. Nou poko genyen ka de kowonaviris. Nou jwenn de ka ki sanble avèk sa, men lè nou fè egzamen yo, nou jwenn se pa sa. Moun yo teste negatif. Pou kounye a, nou pran dispozisyon pou n kanpe tout vòl k ap sòti ann Ewòp e ann Amerik Latin. Vòl Etazini yo, nou kite yo pou le moman, men nou sanse ap evalye o ka pa ka. Pa egzanp, vòl Pòtoprens sou New York, New York Pòtoprens, n ap evalye. Miami, Pòtoprens, Pòtoprens, Miami, n ap evalye. Okap Ayisyen, Miami, oubyen Okap Ayisyen, Fort Lauderdale, n ap evalye. Nou antann nou avèk otorite amerikèn yo. Kèlkeswa moun k ap monte avyon an, fòk yo skrine l, fòk yo teste l avan l monte avyon an. E nou menm tou, nan de ayewopò entènasyonal ke n genyen yo, swa Pòtoprens oubyen Kap Ayisyen, teknisyen sante piblik yo, yo sou plas, sèvis karantèn yo, yo sou plas, si y ap skrine moun yo menm jan, y ap teste yo menm jan, gon fòmilè y ap fè yo ranpli, nou mande konpreyansyon tout moun pou yo aksepte, si yo teste w oubyen yo gen dout sou ou, y ap mete w an karantèn, swat lakay ou oubyen nan sant ke Leta mete pou sa. Pa fache, se pou n ka pwoteje peyi n, paske m ap raple nou, li mèt se nan lavi prive nou. Si yon moun gon grip, li ta sipoze chèche yon kote, chèche yon chanm, mete kò l apa pou l pa kontamine lòt moun nan kay la avèk grip. Alò m pa bezwen di w, n ap pale de kowonaviris, se yon bagay ki ekstrèmman grav, nou mande kolaborasyon tout Ayisyen, nou mande kolaborasyon tout etranje tou ki ap viv ann Ayiti. N ap avize tout moun ke fwontyè ayisyano-dominikèn nan, l ap fèmen demen apati de minui. N ap otorize sèlman ke machandiz yo rantre nan peyi a. E se avèk yon pèsonèl trè restren ke n ap mande Dominiken yo tou teste avan yo travèse fwontyè la. Ministè Sante Piblik, li pran tout dispozisyon pou l teste moun sa yo tou avan yo rantre ann Ayiti. E lè y ap sòti tou, n ap teste yo, Dominiken ap teste yo tou lè yo rantre lakay yo. Se dispozisyon sa yo ke nou pran. N ap mande tout popilasyon an kolabore. Fò n solidè nan ka sa a, pa fè diskriminasyon. Lè yon moun gen kowonaviris, sa pa vle di li pral kontamine w pou sa. N ap mande tout moun evite foul, tanpri. Evite foul, lave men nou souvan. Kounye a, m ap mande n tout moun sispann akolad, sispann bo, sispann bay lanmen, kole koud nou. M kwè nou wè anpil egzanp deja sou entènèt la. M ap mande nou swiv konsiy sa yo, l ap bon pou nou tout.